Salut bòs la, kòman w ye? Bonjou patwon. Fanmi an bòs la? Ah, fanmi anfòm wi patwon. Oh, pou sa w pran tan konsa? Ah, ou konnen patwon, gon ti blokis wi, timoun yo maten an fò m te fè yon ti bagay ba yo, ou konnen madanm nan pa la. Ta sanble l byen wi. Ou byen yon bagay? Men, tèlman w pran tan bòs la. Patwon, ou konnen, madanm nan kite m ak timoun yo, mwen pou okipe yo. Timoun yo anpil. Ok, n ap jere sa. Pandansetan, ban m gentan al chèche frè. Oh! Gade yon bèl kreyòl! Hey, madmwazèl. Bonjou. Madmwazèl, eskize m. Oh, kòman ou ye? Sa va? Oh, kòman ou fè bèl konsa? Oh, an pasan, sa w genyen? Ou pa di mwen ou move. Vrèman, m pi mal ke aritmetik. Oh, pi mal ke aritmetik menm. Cheri, pa enkyete w. Avèk mwen, tout pwoblèm ou yo nèt rezoud. An pasan, lèse m di w mwen se Enzo le boss. Oh, konsa, ou gen bèl non wi an pasan. Ou konnen, m t ap byen renmen rete fè konvèsasyon sa ansanm avè w deja, w se yon bèl moun e m vrèman apresye w pou abi w. Men ou konnen, dèske mwen, lè travay mwen prèske rive e chofè m m ap tann la m wè l poko vini, donk se sa k fè m resi kanpe devan la. Bon, m pa konn si sa t ap yon pwoblèm si w te jis ban m nimewo w e konsa m ka rele w yon ti resto pou yon senp ti kafe. M panse sa pa t ap ba w pwoblèm. Salut. Oh, bòs la. E pa linèt pran tan mwen la. M pa menm konn si w te lave mon. Talè, talè. M pa menm konn si w te lave mon bòs la. Abi nou prale, anplis tou, kote materyo. Sa? Bòs menm? Ou bòs ye menm? Cheri, jan w wè l la, ou pa yon pèl ki nan men m. Se yon bòs mason. Ou konn yon bagay? Siprime nimewo m sou telefòn.